Jezi, chèche gen Jezi. Ou menm k ape soufri, li va ba ou repo. Tout sa la. Sa yo se yon fenomèn yo ye. Bob Marley Sonia. Volim chalè sa kòmanse twò kèk timoun k ap jwe ladan l. Fò m di w bagay yo. Non real talk man. Pi, rat pa kaka chye ye, sa m di w la rat pa kaka ye bagay nou san se kesyon de Yeah! Tèlman m wè gwo tou devan m ak syèl la k ap vire avè m anyen ankò. Lage pye m, lage pye m, lage pye m! Eh timoun sa yo pran met nan yo gade. Eh fè kaka bay. E l ap yon pwoblèm si w gen telefòn, ou ta ba nimewo telefòn mwen, telefòn ou ansanm avè m, epi konsa tou, e m ta kontinye pale w de Jezi, ou ta konnen kiyès ki Jezi a. Pa gen pwoblèm non, m pa gen telefòn, men ou mèt pale m de Jezi a pase la m gentan wè ki kote m ap fè pita pou m bay timoun yo yon bagay ou mèt pale. M pa gen telefòn. Ok, bon m pa ba w anvlòp la jis pou m pale w de Jezi, paske m vin pale w de Jezi avan. E men senpleman sa ke m bezwen di w an gwo, Jezi se nonm ki te vin mouri sou bwa di Kalvè pou peche nou menm Adan e Èv te fè nan jaden Edenn nan pou nou. Oh, Sètan. Kòman w ye? Kòman w ye? Mwen anfòm wi, ou menm? M anfòm gras a Dye. Sa fè lontan wi. Sa fè kèk jou nou pa wè wi, sa k ap fèt? Lage nan lari a. Ah, yo konnen. Nou la, nou poze nou. Kòman w ye menm? Bon, m la, m poze m. E ou menm, sa w regle? Mwen la, gras a Dye, m ap swiv. M wè sa, w ap fè bèl tifi. Ou konnen. M depase pastè Inès oubyen li pa vini? Pa janm wè l non. Fucking motherfucking dog. Bob Marley, so yeah. You destiny, my girl. Oh! Sa vle di, akoz de peche sa te vin fè nou pèdi relasyon nou ansanm avèk Dye. E, men akoz de Jezi Kri te vin mouri. Sa vle di nou te gen relasyon avè l? Wi, se ase. Pa bliye, pa bliye, e, Jezi Kri se Pitit Bondye. Bondye sa li menm, kisa l, kiyès li ye? Se moun ki te kreye syèl la, ki kreye tè a. E se moun sa tou ki kreye tout bagay sou latè. Sa di tout sa w ap fonksyone yo, se Bondye ki mèt yo. Alò, se Jezikri, a lonè de Jezikri, e nou vin ki vin rekonsilye nou ansanm avèk Dye, ki kapab fè jounen jodi a mwen ansanm avè w nou libere, nou lib, nou gen lavi. Men, e sa ke m ta renmen di w, fò w ta gen Jezi sa nan lavi w kòm sovè pèsonèl ou. Paske si w pa gen Jezi sa kòm sovè pèsonèl ou nan lavi w, se ke ou se kreyati Bondye, men ou pa pitit Bondye. Sa vle di mwen menm, m se kreyati, Wi, depi ou pa gen Jezi sa nan lavi w, se ou se kreyati, men ou pa pitit Bondye. Sa vle di Èske ou pa ta renmen fè lapè sa a? Ou menm ou se pitit Bondye, mwen m se kreyati. Wi, nòmalman, depi m gen Jezi nan lavi m, se ke mwen se pitit Bondye. M la, konnen. M kontan wè w wi. E sa w regle? Mwen menm tou wi. Di m non. Ou poko deside toujou? Deside, m pa wè pou kisa non. Bon sa tou. Ou konnen pa gen pi bon kote ke w ka alèz ke lakay Bondye. Chak jou wi se top m jwenn avè w m ap pale. Bon, m di w sa deja wi sè. Alò ou konnen, chak moun gen jou pa yo, donk jou pa m nan genlè poko rive, men n ap panse sou sa. Antouka m swete w fè sa paske Jezi a la pòt li pa lwen pou l retounen pita ou pa konn kisa k ka pase pandan m fin pale ansanm avèk ou la. Bon, viv jodi a tankou yon dènye jou. Non m poko prè pou m fè sa non pastè. Sèlman, e Jezi Kris pa lwen retounen, pa bliye, e lè l retounen si l pa jwenn ou, pòt la ap fèmen, lè sa w pou l deyò. L ap fèmen pòt la, l ap kite m deyò? Se pa sa m vle di sèvant, men pa bliye, e, ok, m wè w lwen de sa m ap di w la. Lè fini tou, pastè, m toujou tande y ap di Jezi a la pòt, Jezi a la pòt. Nan ki pòt li ye la? Pèsonn pa konnen kilè l ap vini. Men tou senpleman ou sipoze aranje lavi w. Men kòman fè moun yo toujou ap di y à la porte? Wi, men ou sipoze aranje lavi w, se ke pou si l ta retounen, pou lè l, pa si non, pou lè l ta retounen, pou l pa ta jwenn ou deyò. Sa vle di dèske ou menm ou se pitit li, mwen m se kreyati. Si l vini la, l ap pran w, mwen menm l ap kite m. Bon, e pou m pa, pou pa santi ke, pou pa mal konprann de sa m ap di a, bon, m p ap di l ap pran m, l ap kite m, men tou senpleman m ta vle w fè lapè avè l. Pastè, pou le moman kounye a m poko prè. Anben ok. M poko prè pou m fè sa. Sèlman, m ta swete w fè sa paske pa gen tan ankò. Paske nou nan dènye tan. Paske kote w wè m ye la pastè, se m gen 4 timoun. Nou nan dènye tan, se sèlman Jezi k ap ka ede w. 4 timoun sa pastè, se chak jou pou m pran lari a. Epi ou wè si w gen Jezi sa nan lavi w, ou p ap janm manke anyen. Se vre. Sa vle di timoun yo ap manje, y ap bwè? Y ap bwè. Bon, kòm ou se zanmi m, m ka pran tan tande w. Men, m poko prè pou sa. Tankou jan m toujou di w lan, m toujou di w m bezwen yon ti mennaj pou m fè vi m, pou m marye. Mennaj, ou pa konnen e sèl Bondye ki ka ba w yon bon mennaj pou w gen yon bon madanm? A wi, e sa w di a se sa, men lè m genyen l, m pwomèt ou, m ap tou al legliz, m marye. Sa vle di si toutan w pa genyen l, ou p ap. Yeah. Se nan lari a pou m fè l. Ou bezwen Jezi avan. Se Jezi pou w gen avan. M poko prè pastè. Enben ok, m pa deranje w sou wout ou non, men tou senpleman panse bagay yo pou pran Jezi nan lavi w. Enben ok, mèsi wi. Antouka, se te yon plezi. Si toutfwa tou ou ta wè pastè a pase la, li ta mande w si yon moun pase la, wa di, si mande w si frè Evens, petèt ou ka pa konn non l, men si li ta pale de pastè Evens, ou ka di l vin pase. Enben ok pastè. Mèsi pou ti kòb la. Pa enkyete w. Jezi a la pòt, Jezi a la pòt. M rankontre yon sè, chak i rankontre m i di m Jezi a la pòt. M on pastè vini ankò i di w Jezi a la pòt. Bon mezanmi, te m ale m al fè yon bagay ba timoun yo tande. Mèsi wi Jezi, ou te voye yon moun sou tan m pou ban m yon bagay. Wè wè se rive sa e. I 4 nèg. Oh. Se pa pastè Joe? Oh, male so. Oh. Pastè Joe? Avokat. Rete. Avokat nèg. Sa kap pase konsa Pastè Joe? Sa gen la. Pastè Joe. Bon, pa fè kaka non kouri. Wi, si w pa gen Jezi avan, kòman w pral fè gon mennaj? Se Jezi pou w gen avan apre sa pou w gon mennaj. Bon, jan m di w lan, m pa kwè m ap chanje davi paske nòmalman, bon se nan lari a pou m fè l. Ok, èske gen bèl tifi nan legliz la? Non, m poko janm sezi konsa paske pou de pou mete m kanpe ap tann ou, m pou tan m fè, kounye a se ale m ta pral ale la Pastè Joe, kounye a pou se konsa m jwenn ou. Sa k pase Pastè Joe? Pa di m se kleren w sot bwè Pastè Joe. Ki kleren sa? Ale! Ann ale nan fè sèvis la tande gason. Mache! Hey! M poko janm sezi konsa. Pastè Joe non, nou poko ka ale, nou poko ka ale. Paske m poko konprann nan ki sans ou ye la. M poko konprann fòm ou. Pastè Joe, se yon pastè ou ye. Ou fenk pran m legliz la fin travay ansanm avè w Pastè Joe. M pa ka konprann poukò. Konsa ou mete m kanpe m ap tann ou, m pa janm wè w kounye a la ki kòman ou prale legliz la la. Joe, pastè a konsa pou pastè tou. Ann ale. Sèvis la y ap tann nou legliz la. Non, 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 Pastè Joe, m poko janm konprann sa k ap fèt la. M poko janm konprann Pastè Joe. Sa k ap fè kaka nou pa fè m nève, ann ale. Ann ale. Bonswa bèl manmi. Bonswa. Kòman w ye la? M pa pi mal non. Anfòm? M pa tèlman anfòm non men. Bon, manmi sa fè m kanpe bò kote w lan la. Monchè, yon ti bras m bezwen nan men w la wi bèl manmi. Bras? Kòman bras? Ah, yon ti bras pou m al, pou m al manje manmi. Yon bèl manmi tankou m, m pa kwè w ap fè chich avè m. Enben pitan wè ou tonbe, ou mal tonbe wi, paske wè moun ou wè k kanpe la, sa vle di chak jou se konsa m ye, se pran lari an, kanpe, m ka kanpe la jodi an, demen si Dye vle ou pase ou pa wè m la. m kanpe yon lòt kote, se mande m ap mande paske m gen 4 timoun, se mande pou m mande pou m jwenn pou m ba yo yon bagay pou yo manje. Mezanmi, bèl manmi. Pou m al tonbe. Yon bèl dam tankou cheri epi e manje ou di ou kanpe la w ap mande. Gen. Ah, ou chou. Serye? Mwen serye avè w wi. Kounye a sa vle di ou pral konvèti pou bèl tifi. Non, m pa di sa non, m pa di sa. Alò, pliske m di w m bezwen ti mennaj, ou di m pou m al legliz la. Ou pral legliz la pou bèl tifi. Ah, se pa sa. W ap konplike bagay yo la, se pa sa. Bon, e zanmi m ou ye. Antouka, papa, m ap kite w fè ale. Al legliz la pou Jezi, pa ale pou bèl tifi, tande. Bon, pastè Jo, ou al legliz la jodi a, m pa pral legliz la. Sa bon, ou pa pral legliz la. Ou non, ou pa preche. Mwen pa preche? M pa gen foli preche, pastè. Pastè, ou pa ka mete m kanpe ap tann ou pou tann dat sa. Kounye a se konsa w parèt, vès ap trennen atè, m wè w tankou se moun ki bwè kleren. Sa k pase w menm? Pastè Jo toujou de menm. Sa k gen? Ann ale, ann ale, pastè Yves. Moun y ap tann ou. Lè sèvis la rive, ann ale. Ah, ou te gen rezon, ou te fòl, ou te pale avè m konsa, ou te di m konsa. Non, bon m pa reveye le pastè. Ah! Zoe di ou ka fè kaka pale mwen. Pastè Jo, m pa pral legliz ankò, men avanse m fè yon priyè pou ou. Eyy! Al fè kaka la sou priye, ou ka wè wi, al fè kaka non mwen menm. Pastè Jo, avanse m fè yon priyè pou ou. Ale frè m. Pastè Jo, m pa pral legliz la ankò, men avanse la m fè yon priyè pou ou. Ou gen pwoblèm priyè? Pastè Jo, avanse. Gade, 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 gade. Ou wè mwen menm Pastè Jo, legliz mwen pa m. Kòman w pè si m flank ou deyò? M pa janm di w pa bon pastè. Nan, kite m pou sa m tou fè li pou fè l ale. M pa janm di w ou pa pastè, men se ke m di w m pa pral legliz avè w konsa, san ke m pa priye pou ou. Pastè Yves, mwen k mèt legliz la oubyen ou menm ki mèt li? Pastè Jo, m ap priye pou ou. Ale, de mo. Mwen k mèt legliz la oubyen ou menm? Pastè Jo, leve men w anlè, m ap priye pou ou. Men w anlè. Pastè Jo, kanpe dwat. Senyè, nou di w mèsi. Amèn, glwa a Dye. Senyè, nou di w mèsi ankò pou glwa w. Wi, amèn. Nou di w mèsi, Senyè, dèske ou toujou la avèk nou, ou pa janm kite anyen mal rive nou. Ban m bon taf ankò, motherfucker. Malgre nou toujou nan eprèv, malgre nou toujou nan pwoblèm, men ou toujou kanpe avèk nou. Nan moman sa a, mwen leve Pastè Joe nan men w. Enben, se lavi a. Sa k fè w pa chèche yon travay, bèl manmi? M pa jwenn travay. Menm ke travay pa fasil, men kanmenm cheri, si w fè rechèch lè w ap pase, ou ka wè yon bèl, yon dam oubyen swa yon dam ki kanpe devan pòt lakay li, ou ka mande l djòb. Yon bèl manmi tankou w pa sipoze kanpe devan lari w ap mande. M fè sa deja, m fè sa deja, m pa jwenn. M mande, m pa jwenn. Gen kote m al mande travay, bon se repouse yo repouse m. M pa jwenn travay. Olye m al vòlè afè moun oubyen m kanpe nan lari an fè bouzen, m oblije kanpe la pou m mande chak moun k ap pase a ban m yon bagay. Sa fè m mal wi manmi. Yon bèl manmi tankou w e ou te ka manman m tou. Lavi a. Antouka manmi, kòb m mande w lan epi s on ti bòz m ta pral pran ansanm avè w. Bòz? Wi cheri. Pou pa echwe. M ap gentan di w lè m prè, lè m jwenn ti mennaj la, okontrè ou sipoze marenn maryaj mwen. Pa gen pwoblèm. Ok. M kontan wè w wi. Mwen menm tou. Se tout moun yon sèl kesyon Jezi, Jezi, pou Jezi ap vini pi bon. Antouka, m pi alèz nan lari a papa. Nan moman sa a nou leve pastè Joe nan men w. Ke m pa konprann, Senyè, fè m wè sa k ap pase a. Mete pastè Joe nan sans mwen. San sa, nou p ap kapab pote kole ansanm. Tanpri, Senyè, pastè Joe nan men w. Mwen pa konprann sa k ap pase a. Amèn. Fè sa, fè m konprann sa k ap pase a. Si gen yon bagay ki pa nan volonte w, Tanpri Senyè, retire l nan mitan nou. Si gen yon bagay Senyè Dye ki pa mache antre nou de a, retire l nan mitan nou Senyè, tanpri, fè sa pou nou. Paske m pa konprann sa k ap pase a. M vle konprann sa k ap pase a. Tanpri Senyè, tanpri, fè sa pou nou, pou glwa w o non de Jezi. Pastè Joe, kòm w wè konsa, nou pa pral legliz ankò non. Sa ka fè sèvis la. Men m pap ka kite w ale lakay la pou kont ou. Oh, sèvis la e nou k pou fè l wi. Ann ale pastè Joe. Nou ta menm lakay ou. Mwen tout avè m lakay ou apre sa kay preche levanjil la tout kote nou ka ale. E sa ka levanjil la nou kontan. sa nou fè, cheri. Enben, e pa fòt mwen m pa gen. Paske mwen menm tou, se mande m ap mande. E m poko jwenn yon moun pase la pou lonje yon bagay ban mwen. Bon, ou wè m wè w la, m gen espwa. Sa vle di, kote w kanpe a la, e la w ap mande menm? M ap mande, chak jou m kanpe yon kote. Gen moun ki ban mwen, gen moun ki pa ban mwen. Sa vle di, lè moun nan ban m yon bagay, mwen m al avè l, m fè yon bagay, m bay. M bay chak timoun yon bagay, mwen menm m pran yon bagay ladan l tou m manje. Ou gen pitit? 4 pitit m di w m genyen. E jan m t ap di nou an, e nou gen pastè ansanm avèk nou, tout sa n ap fè anvan nou kòmanse fòde nou priye dabò, pa vre? Fèmen zye nou, m ap priye. Senyè, mèsi pou gras ou, pou amou ou gen an favè de nou menm. Mèsi dèske ou fè e nou la a, n ap reyini ansanm pou nou kapab pale de koze. Se pou sa nou envite Sentespri avèk nou la. Ofrann nan pa t tèlman mal jodi a, nou beni non w pou sa. E dim yo tou, Senyè, pale avèk plis fidèl yo pou yo ka bay plis dim. Amèn, glwa a Dye. Ke tout sa nou pral di la a fèt pou glwa w, pou amou w, o non de Jezi. Amèn, amèn. E, bon, se jan m t ap di nou an, e sè Mèlin, sè Dalin, m te di nou gen yon nouvo pastè ke n ap mete pou akonpanye, pou kontinye travay Kris la. Ebyen, se pou sa, nou gen ansanm avèk nou jodi a, m prezante komite a, Pastè Evens. Sa vle di se pastè sa k ap dezyèm pastè aprè nou menm legliz la. E m panse avèk tout prensip ke nou pral ba li yo, se anba nou li ap ye. Epi aprè sa, nou kontinye fè bagay yo. Sa m te gentan kòmanse pale ansanm avè l deja, m te di l kòman tout bagay pral ye. Pastè Evens, se sè Mèlin, sè Mèlin se pastè Evens. Sè Mèlin fè yon ti dekwaze pou yo ban non. Chaj, bèl manmi tankou cheri. Men m swete Bondye men fè wout pou ou manmi. Enben M ok, swete mèsi. Bondye fè w jwenn yon moun sou wout ou ki kapab ede w oubyen ki ka fè w jwenn yon ti djòb pou degaje w, pou ede timoun yo. Domaj m pa genyen, men si m te genyen manmi, m panse ke malgre m kanpe se mwen k mande w anvan, men si m te gen nan pòch mwen manmi, sa pa t ap yon pwoblèm. E si toutfwa m te gen kay tou, genlè e lakay mwen m t ap mete w. Pa gen pwoblèm, mèsi wi. Tèt chaje. Mwen menm tou m pa gen, si m te gen, m t ap ba ou. E si m jwenn yon moun ki te gentan ban m yon bagay, m t ap gentan ba w yon bagay ladan lè w mande m nan. Nou pa gen pwoblèm manmi. Men nenpòt lè ke m ap pase la, depi m wè w, depi m gen nan men m, m ap ba ou. E Pastè Evens, se sè Daline. Sè Daline. Sè Daline, Pastè Evens. Mwen se Evens. E an pasan, fò m tou prezante w tou, sè Daline se li ki sekretè legliz la. Pale byen. E sa vle di gen de bagay. Se pa li menm pou pase. Ok, pa pwoblèm. Ou rele kòman mesye? Pastè Evens Joseph. Ok. E pou m byen di w, se sè Mèlin, se li menm ki ki se reprezantan dam legliz la. Sa vle di, sè Mèlin se pastè Evens. Jodi a, m prezante w pastè Evens. Silvouplè! M prezante w pastè Evens. Atansyon dega. E m tou di w sa pastè, legliz la, depi yon moun ap fè dezòd, se nou oblije ba w sanksyon 2 zan. Ou pa manyen anyen epi dèyè w chita. Pa gen danje. Bon prensip. Wi o. Bon, nou pa konn si gen lòt bagay ke moun yo ap di w, paske fò w konn prensip yo. Ba li sekrè. Pastè Evens, wè nan legliz isi a, se mwen menm sè Daline ak pastè Joe ki pa gen dwa travay. Sa vle di lajan legliz la se nou menm li okipe. Men, pastè tankou ou menm ki vin dèyè do nou, sè Mèlin, moun sa yo se pou yo travay. Sa vle di se lajan w travay la, menm Bondye di se pou nou travay. Se pou travay pou ka toujou gen manje nan kay la. Men nou menm, se nou ki reskonsab legliz nou, lajan nou ap rantre nan pòch nou. Si w konnen w ap vini la pou lajan frè, tou di sa depi byen bonè bay lajan, lè w ranmase se pastè Joe, sè Daline. Sa vle di, tande tande ofrann pa enterese w. Non, non, non. Kantite kòb ki fèt pa enterese w. Pa enterese w. Ok. Enben ok. Nou pa gen pwoblèm. N ap pase. Dakò, mèsi. M ap mande m poko. Nou pa bo fidèl yo kòm zanmi. Sitou pou fidèl fi yo. Bon sa yo menm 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 menm, lè w wè yo se Bondye beni w sèvant. Konsa nou fonksyone isi a. Ou vini, si se preche w ap preche, ou fin preche, ranmase ti koukou jako w epi mete nan valiz, ale. Tande wi frè. Sè Mèlin m pa konn si w gen kèk bagay w ap di paske. Non, si m ap pale se an favè sè Daline m ap pale. Ok, ok sèvant. Ou di. Ofrann legliz la, pa, li pa konn anyen de li? Non, non. Ou di konsa, e ou menm ansanm avèk pastè Joe pa dwe travay. Wi. Men pa gon kote nan Bib la ki di pou nou pa travay non. Oh! Ban m reponn ou. Epi tou sa pa gade w paske nou menm se nou e nou ta aprann e pastè nou ou pa t peye, ou pa t peye, ou pa gen pou wè nan bagay sa. Sa se bagay pa nou ki ap regle. E de tout fason, eskize m, ou pa di m fè w wont, sa vle di se bagay pa nou k ap regle. Bon, m panse e jan sè a di an, e li menm ki sekretè, se li menm ki tout sa li di se oblije akò. La n ap fè yon legliz biznis oubyen n ap fè legliz pou nou. Pa ka di biznis, ou pa nan vann zavoka, nou wè nan vann ji oubyen kèk manje cho isi an, nou pa fè biznis isi a. Paske mwen jan nou ap pale la, nou pa pale de afè legliz. N ap pale de afè biznis, n ap fè lajan met nan Sè Mèli, jan bagay yo la genlè nou p ap aksepte pastè a. Konsa fè m di w sa, pastè Joe. Sè Mèli te kòmanse dakò ak tout prensip yo. Kounye a li gentan jwenn yon moun l ap akonpanye. Non, epi tou sè Mèli, sa n ap pale sa, pase gon bagay ki fèt, m pa fin twò avanse, n a gentan pale afè de bay ranpli a. Fò m tou di w sa tou pastè, e nou pa asèpte moun k ap vin bay ap fè ti ba nou pa fè sa nan legliz nou non, non. Epi si yo di e ti a, pa vin di Bondye voye w di. Nou pa janm kwè nan bagay sa. W ap vin di yo Bondye te voye w di, Bondye te pale a entèl pou li te di anndan legliz nou an, depi Bondye pale a landjèz sa ye pou nou. Ou konprann? Waaw, alèz ou ka pale. Ok, e bon sa ke mwen menm m gen pou m di, m byen kontan e ke nou akeyi m nan komite a. Ou fin si.